Ayiti. Fanatik Carel Pèd, fanatik Carel Pèd. Pou zanmi sa. Carel Pèd, c'est un confrère. E lè moman yo bèl, nou enjoy ansanm. Lè nou nan labi otèl yo, lè nou nan airport yo, lè n ap fè tout difikilte yo, nou pran yo. Men lè moman yo difisil tou, nou pataje yo ansanm. Nanmi Village, give some love to my boy Carel Pèd, please, one more time. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Yeah! Mèsi Jojo, mèsi Haitian Compas Festival. M kontan la, m kontan nou la pou drapo a, nou la pou peyi a. M te fè yon videyo semèn sa jisteman kote ke m te di, nan moman sa n ap viv la, lè Ayisyen reyini se rezistans li ye. Nou reyini paske nou fyè, nou reyini paske nou kontan ke nou kapab viv mizik nou. Men nou reyini tou pou n montre yon sinyal ke ansanm nou fèb e ansanm nou trè fò. E mesaj k ap pase pou drapo a, pou seleksyon an, pou peyi a, nou bezwen sa. Mèsi anpil, mèsi pou tout moun ki te ban m sipò nan moman difisil yo. M renmen nou anpil e lanmou nou ap kenbe m pou m avanse pi devan. Mèsi anpil. Alright! Nami Village, y'all ready to party? Are you ready to party? If y'all ready to party, let me hear you say, oh. Oh. Alright. Now, Stitches. Ok. So, si se Ayisyen nou ye, nou konnen nou gen 3 bagay. Lekòl. Di l ankò, lekòl, legliz, lakay. Si gen moun isi ki pa pale kreyòl, there's three things that Haitian people know. Lekòl, which is school, legliz, which is their church. Nou renmen Bondye. Amèn, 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 amèn. Amèn. Pitit Bondye nou ye. Amèn. Lekòl, legliz, and the house. So, what I love about.